Vwala jan nou kapab remake sitiyasyon an li vrèman konplike la. Donk se tou senpleman lamè a nou Divino nan komin Lèziwa. Pou moun ki konnen zòn sa trè byen, kote yo konn abitye òganize plaj la nou nan Divin Beach. La se lanmè a ki vrèman ap fonse nan yon nivo la ki vrèman difisil. Donk nou kapab di jiska mentenan Dieu soit loué fas avèk plizyè komin ki deja frape pa ouragan Melissa. Donk antretan pou Lèziwa se yon ti lapli k ap farinen detanzantan, van li l vini avèk yon fòs men malerezman, erezman byen antandi li pa dire e nou ap gade nou te kapab di tou èske se pa sou lamè a otomatikman li pase men jiska mentenan pli de byen ke le mal poko genyen twò grand choz nou kapab di oubyen trè grand pèt men antretan lanmè a ki vrèman ap bay pwoblèm moun yo ki deplase kannòt yo oubyen bòt yo vrèman lwen e kèk kay ki kòmanse vrèman menase men antretan poko gen twòp dega n ap swiv kòman evolisyon an kapab dewoule. Pa bliye jodi a, li se samdi, daprè anpil moun, se petèt avan dènye jou, men non, jodi dimanch, paske se petèt avan dènye jou ke siklòn nan li kapab pase. Nou di tout moun, rete veyatif, rete konekte ansanm avèk medya an liy yo, gade kò kalm nou, miltipliye tout sa nou genyen an tèm de papye enpòtan afen ke pou nou pa genyen twòp pèt aprè ouragan sila. Kontinye pran bèt yo, mare yo yon kote ki byen. Bon, nou menm ki bò lamè a, moun yo fè sa yo ta dwe fè deja, ekate bòt yo, kannòt yo, motè yo ki lwen lamè lan, epi mete kò yo alabri. Antretan, pandan n ap pale ansanm avè w la, moun ki nan Divino, anpil nan yo kite espas lan, donk pou yo ale rantre nan vil la, paske lanmè a, nou pa konnen ki dega sa pral pote vè lavan. N ap swiv, rete branche sou John Peter Production, nou la ansanm avèk nou pou nou ba w plezi a, ba w enfòmasyon an kèlkeswa kote sa ye e nan lè sa ye.